Hey YouTube, sa k ap fèt, kòman nou ye mes amours? Èske nou anfòm? Èske nou byen? Jodi a, mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, m ap fè yon ti ji papay epi m ap montre nou kòman mwen fè l. M ap montre nou kòman mwen fè l, tout sa mwen mete, tout sa mwen mete pou m ka fè ji papay la. Sa se papay la ke mwen genyen, epi mwen mete fig nan ji a, epi mwen mete enpe frèz tou, paske nou renmen lè l gen frèz la, nou renmen lè l gen fig la. Nou mele tout ansanm, e kòmsi n ap fè yon ji papay, yon ji popouri, pou li ka byen gou, nou mete tout lòt bagay ladan. Rete branche guys, pou nou ka wè kòman, jan nou wè mwen gen lèt, mwen gen esans, epi mwen gen glas. Ankò toujou, mwen gen sik la, sa se sik ki nan sa. Mwen gen, epi sa se rès papay la, ke mwen pran nan papay la, mwen pran on bò. Epi tou, mwen kite on bò, bò sa nou wè la, mwen pran ladan, mwen retire moso mwen te manje paske papay la byen dous. Mwen pran moso ladan, mwen manje, epi mwen kite rès la pou m fè ji, epi sa menm. Rès la rete, sa m pral fè a sa, mwen pral rache l, epi m ap mete l nan friz anlè, kote ki fè glas la, se yon fason pou l ka rete. Lè ou fè l konsa, ou kite moso pou l pa gate, pou l pa gen lòt ti pwoblèm, ou pran l, ou rache li, ou kale l menm jan mwen kale sa, epi ou rache l, ou mete li nan friz la, kounya l ap fè glas, lè w ap fè ji, ou p ap bezwen mete anpil glas. Jan mwen pral met glas nan sa e paske sa pa t gentan gen friz ladan, pa t gentan gen glas ladan, kounya ou p ap bezwen mete anpil glas ankò lè w ap fè ji sa. Sa m pral fè ansanm avèk sa. Rete branche guys pou nou ka wè kòman m ap fè ji a. Rete branche. Anvan mwen kòmanse, anvan mwen mete bagay yo nan blendè a, mwen toujou pran san m, pran tan m pou m remèsye nou tout ki abòne avèk chanèl la. E ki like videyo nou, e ki pataje videyo nou. Toujou di sa, nou renmen ni vye kòmantè, ni move kòmantè paske nou toujou, nou konnen depi se sa n ap fè, e pa tout moun k ap renmen sa w ap fè a, gen moun k ap renmen sa w ap fè a, epi gen moun ki p ap renmen l. Mwen toujou remèsye nou paske nou toujou ban mwen sa ki pi enpòtan nan vi nou, se tan nou. Mwen toujou vle remèsye nou pou sa paske se pa tout moun ki gen tan pou lè w lage yon videyo pou moun nan pran videyo a pou l ap gade l pou epi pou l ap like li epi pou l ap pataje l pou nou. Mwen di nou yon gran mèsi pou patisipasyon nou, pou kolaborasyon nou sou chanèl la. Mèsi anpil guys. Rete branche pou nou ka wè kòman, kisa m ap mete pou ji a ka fèt. Rete branche guys. Ok. Kounya mwen pral kòmanse mete tout sa ke m te di nou m ap mete a. Nou p ap wè vizaj mwen. Paske blendè a te gentan pwòp, jan nou wè a, li gentan pwòp. M te gentan lave l epi mwen mete yon ti dlo ladan, te souke li epi m ap mete tout sa ke m gen pou m mete yo ladan li. M ap mete yo pou nou ka wè. Sa se tout sa mwen mete pou ji a ka fèt la. Epi tou, sa e sik la mwen te di nou m genyen an. M pa mete anpil sik. Sa e sik la. Ok, mwen mete sik sa. Epi, m ap ajoute yon ti kal sa ladan tou. Epi, sa se esans lan ke m ap mete. M ap mete yon bouchon esans ladan. Mete yon bouchon. Epi tou, m ap ouvri lèt la pou m ka mete l ladan. E ke m pa wè sa m kan ouvri lèt la. Ok, m ap tou met, m ap ouvri lèt la. Sa se sa m konn ouvri lèt la. Sa se lèt la m ap mete. Sa se lèt la, m ap montre nou jan m ap mete tout bagay yo. Sa m ap mete Epi fini m fini mwen ajoute glas la ke m te di m ap mete a, sa gentan fè dlo. M te mete l deyò bonè. Sa gentan fè dlo. Mwen m ap mete glas la. Mwen pa fè anpil paske se pou e nou 2 a sèlman k ap bwè l. Sa nou wè a e pou 2 moun. M pa fè anpil. Men ni, sa e konsa l vin sòti. Epi tou, m ap blende li pou nou wè jan ji a ap sòti, guys. Ret branche pou nou wè jan ji a ap sòti. Ok guys, ok mes amours, mwen fin ansanm avèk ji a, sa e ji a, sa e li menm ki fini, mwen gentan fin blende ji a. Si w te renmen videyo sa, ba li yon like, kite yon kòmantè, epi si w poko abòne, abòne avèk chanèl la epi pataje pou nou. Nou di w yon gran mèsi, nou toujou ap di w mèsi. Pataje chanèl la pou nou epi lè w fin abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an epi pou chak videyo ke nou lage pou ka jwenn pou ka jwenn videyo a, pou ka fè pati fanmi an. Mèsi avèk nou tout, mèsi avèk nou tout guys. Bye bye, bye bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Bon m tou montre nou kòman ji a sòti, fò m montre nou kòman l sòti tou. Sa se ji a. Sa e ji a timoun. Mes amours, sa e ji a. An montre nou kòman li sòti. Ok, sa e li menm. Pa t bezwen li twò près. Sa se ji a. M ap byen montre nou ji a. Sa e li. Sa e ji a m ap bwè la, men ni. Sa e ji a sa, guys. Rete branche pou yon lòt videyo. Bye bye, guys. Bye.